Pou nou. Alelouya, mèsi Senyè. An nou chante avèk kè kontan, gòj deplwaye. Pou nou bay Senyè a glwa maten an, lonè, louwanj, li menm sèl ki merite. 61 kreyòl. Mwen pa anyen maten an, mwen pa anyen. O mwen pa, mwen pa gen ofrann pou Jezi. O wi, sèlman. Sèlman yon kè ki tou plen. O wi, lave. Se sèl san Jezi ki ka lave w maten an. Mande Senyè a pou l lave w maten. O lave. Lave Jezi, san ou koule. O wi, sere m, sere m. Senyè Jezi, Senyè Jezi. Se pa pou, se pa pou mòn sa kè mwen gen. Mwen lage, mwen lage peche m. Ban m sèlman, ban m sèlman Jezi, Senyè m. O ban m sèlman, sèlman Jezi, Senyè m. O wi, sere m, sere m pandan vi sa. O joutan. Joutan mwen la avèk ou nan laglwa. Wi, pou mwen, pou mwen rete toujou avèk ou. O pi prè ou, pi prè ou, Sovè, pi prè. O wi, pi prè, pi prè ou, Sovè, pi prè. O wi, sere m, sere m. Pandan vi sa, pandan vi sa. Pandan, o wi, joutan, joutan mwen la avèk ou nan laglwa. O wi, pou mwen, pou mwen rete toujou avèk ou. O pi prè, pi prè ou, Sovè, pi prè ou. O wi, pi prè. Pi prè ou, Sovè, pi prè ou. O wi, pi prè. Pi prè ou, Sovè, pi prè ou. O wi, pi prè. Pi prè ou, Sovè, pi prè ou. O wi, fè m jwenn, fè m jwenn yon kote pou m kache. O wi, fè m jwenn. Fè m jwenn yon kote pou m kache. Leve men w di Jezi, lave m, lave m, lave m, Jezi, san ou koule. Lave m, Jezi. Lave m, Jezi, san ou koule. O wi, ban m sèl, ban m sèlman Jezi. Senyè Kris. O ban m sèlman, ban m sèlman Jezi, Senyè Kris. Gen de lè m rete santi m abandone. Mwen chèche sekou sou latè, m pa jwenn. Mwen leve zye mwen, mwen rele Jezi. Kisa l di m? Li di m vin jwenn li. O gen de lè, gen de lè m rete santi m abandone. O mwen chèche, mwen chèche sekou sou latè, mwen, amèn. Mwen leve zye mwen, mwen rele. Kisa li di m? Li di m vin. Ou menm ki pa gen pèsòn maten, leve men w, leve men w. O rele Jezi. O wi Jezi. Rele papa. O papa. Pa. Rele Espri. Espri de Dieu. Espri. O lè m te vin jwenn li, lavi mwen. Kisa l fè? Kisa l fè maten an? Li pran m yon mòso, li fè m vin antye. O gras a li, gras a li, mwen kapab di mwen sove. Li pran m, li pran m yon mòso, li fè m vin. Leve men w, rele Jezi. O Jezi, Jezi, Jezi. Jezi, o wi, Papa, Papa Bondye, Papa, rele Espri, Espri de feu, Espri, Espri. Rele Jezi, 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 O wi, Papa, o Papa. Pa, o wi, rele Espri, Espri de Dye. Alelouya. Rele Jezi. Se sèl nou gen maten an. Nou pa gen prezidan, nou pa gen premye minis, nou pa gen anyen. Sèlman nou gen Jezi. E li pou nou rele maten an. Se li k toujou la e l ap toujou la. Rele papa. Se sèl papa nou. Papa nou gen. Se bon papa nou. O wi, papa, papa. Rele Espri. Espri de Dye. Jezi, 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 Papa, Papa, Papa. Pa, pa, pa. Gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit. Papa nou, lè nou vin kote w maten an pou di w mèsi. Mèsi pou tou sa ou ye. Mèsi pou tou sa ou fè pou nou. Mèsi Senyè pou tout gras ou fè nou. Nan yon moman trè difisil ke n ap viv. Nou rekonèt se ou ki mèt nou. Nou rekonèt se ou tout pou nou. Nou rekonèt nou pa anyen. Men ou menm, Senyè, ou fè nou sa nou ye la. Ke pawòl ou di, ki moun lòm ye? Kisa lòm ye pou ta sonje lòm? Lè w gade eta nou, Senyè, nou pa merite sa. Men, malgre tou, ou fè nou gras. Nou fè anpil bagay devan w, Senyè, pou w pa ta tolere nou, pou w ta pa ta wè nou menm. Men malgre sa, Senyè, ou fè nou gras. Ou fè nou gras avèk san pitit ou a, Jezikri, ki te mouri pou nou. Ou voye l mouri pou nou sou kwa a, pou te ban nou libète sa a. E nou pa t ap janm gen chans, nou menm, nou, lòm, ka vin devan w pou n priye w. Senyè, nou di w mèsi, nou beni non w. Nou beni non w pou tout travay ou fè nan lavi nou. Nou beni non w dèske ou transfòme lavi nou, paske Labib di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Si nou la, se paske nou se yon nouvèl kreyati. Tanpri, Senyè, sèvi avèk nou. Sèvi ak tout panse nou yo. Sèvi ak tout ak nou yo. Sèvi ak tout aksyon nou yo. Kondwi nou, Senyè. Wi, Senyè, nan bon chemen, chemen k pou mennen nou a lavi. Senyè, nou vin jwenn ou pou sa. Nou espere w ap fè sa pou nou. Ede nou. Ede chak lidè evanjelis, Senyè, ki ap anonse pawòl ou patou, sèvi avèk yo, Senyè, pou yo pote bòn nouvèl sa a bay moun, kèlkeswa sitiyasyon difisil. Nou konnen bay levanjil la, li trè difisil. Senyè, nou mande w tanpri, sèvi avèk nou. Ban nou tout pwoteksyon, ban nou tout fòs nou. Senyè, pou pèp ou a, lè l tande pawòl ki sot nan bouch nou, ki sot nan ou, Senyè, pou pèp sa a kapab gen yon kè chanje. Paske, Senyè, Senyè, si kè nou pa chanje, Papa, ebyen, nou p ap ka wè limyè. Tanpri, Senyè Dye, touche kè pèp ayisyen an nan sitiyasyon difisil ke l ye. Senyè, jiska mentnan, yo pa wè limyè. Je yo avèg, yo nan fènwa. Men w trase pawòl ou, Senyè, ou ban nou pawòl ou pou nou anonse yo, e pou pawòl sa ka sèvi yo pou touche kè yo, touche nanm yo, touche lespri yo, pou yo detounen yo de sa k ap fèt mal nan peyi sa a. Senyè, detwi, detwi tout mal ki nan kè pèp ou yo. Detwi yo, Senyè, pou pèp ou a kapab wè yon lòt jan. Senyè Dye, Papa, nou remèt tan legliz la ba ou. Chak gwoup ki nan legliz la, Senyè Dye, ou konnen yo. Mizisyen yo, touche lavi yo. Nou leve yo nan men w, gwoup chant. Nou leve yo nan men w, Papa. Nou espere ke w ap avèk yo, toujou avèk yo nan moman difisil yo. Pou dekourajman pa pote yo ale. Paske kèk fwa, Senyè, bagay yo vini pou dekouraje nou. O, Senyè, pafwa l di nou chita pou nou pa al fè travay ou. Papa, m mande w tanpri, ede gwoup chant lan, ede pastè yo, Senyè, ki nan legliz la, ou konnen yo, ou konn vi yo, ou konnen sa y ap fè, ou konnen kisa k nan tèt yo, ou konn bi yo, ou konn pwovizyon, Senyè, yo genyen pou pote pou ou, Senyè, ba yo pwovizyon pou ede pèp ou a, pèp ou a k dekouraje, pèp la, Senyè, ki prèske, o, lè w gade ou wè, menm legliz, pèp la refize vini pou vin adore w, tèlman yo dekouraje. Mande w touche kè yo, Senyè, bay pastè yo pwovizyon. Senyè, m konnen ou gen pwovizyon pou yo. Ou va ba yo pwovizyon pou ede pèp ou a nan sitiyasyon difisil ke y ap travèse nan moman sa a. Papa, ede nou, ede moun ki malad legliz la, ou konnen yo. Ou konnen chak grenn moun ki malad, ki pa byen. Senyè Dye, pote sekou, pote medikaman pou yo. Se ou k konn swaye moun, se ou k konn geri, paske Bib la di nan pawòl ou, nan Sòm 103, ke David te fè temwayaj sa a. Li di se ou ki geri, se ou ki geri, se ou ki padone. Tanpri, Papa, touche nou, touche chak grenn moun, chak lidè k la, chak gwoup dyak yo, ou konn tout moun ki gen yon responsablite. Chak gwoup nan legliz la, ou konnen yo. Yo chak gen yon responsablite. Seyè, ede yo pou yo pran chaj yo, pou yo pran responsablite yo, pou yo mennen lèv la kote yo dwe rive, selon misyon yo. Pè, nou konte sou ou e nou espere ke w ap fè sa. E m espere ke chak grenn moun ki pa byen legliz la ap retounen byen lakay yo. Paske la, Senyè, se lopital. Depi w antre la, Senyè, m kwè ke w ap jwenn gerizon. Non sèlman gerizon pou nanm, E pafwa, lè nanm nou geri, nou jwenn gerizon pou kò a. Pè, nou konte sou ou. E nou gen asirans w ap fè sa pou nou, o non de Jezi. Amèn. N ap raple avèk tout moun k ap swiv sèvis la maten an an dirèk, ebyen, ou branche Djiki Media, e yon medya k ap fè yon travay pozitif nan sosyete ayisyèn nan, e nou kwè k ap desèvi tout moun, kèlkeswa kote w ye sou planèt tè la. E n ap ankouraje chak manm legliz la, ebyen, pou kapab abòne avèk Djiki Media. Se yon medya nou pa peye li pou l vin fè travay sa. Nou ta sipoze depanse gwo lajan, men nou pa peye yon goud pou sa, pou ke sèvis la kapab rive, ebyen, tout kote, ebyen, nou pa kapab rive maten an, men vwa nou, li rive. Pou sela, nou dwe ankouraje yo, e abòne e pataje, ebyen, lyen sèvis la pou plis moun kapab wè l, menm si se ta an difere. Legliz Batis Ini toujou rezève, ebyen, kèlke minit pou nou akeyi frè ak sè nou, swa ki kite asanble yo, ki pase wè nou, oubyen tou ki poko genyen yon asanble y ap pèsevere, men ki avèk nou maten an. N ap trè byen kontan pou nou kapab lye konesans ansanm avèk ou. N ap mande si gen yon moun konsa ki nan asanble a, fè yon ti kanpe pou nou, souple, pou nou kapab wè w. Pa gon moun maten an ki pase wè nou pou la premyè fwa, swa ki pa ka ale nan asanble li, oubyen ki poko gen yon asanble tou. Bon, pa gen. Tout moun ki la, se moun lakay. Ebyen, nou di Senyè a mèsi pou chaken de nou. E swetons ke dimanch pwochen, si Dye ve, ebyen, n a va genyen des frères et sœurs ki va avèk nou. Paske nou renmen wè moun, nou menm nan legliz Batis Ini de Carrefour. E alò, pastè Herman sot fè yon mesaj pase, men m pa konnen si tout moun te byen tande li. E si ou genyen ofrann ou te prepare pou te pote pou nou, oubyen pou Bondye maten an, ou p ap bezwen, alò, e w ap prepare li avèk kondisyon moun k ap ba w la, l p ap ka ba w monè pandan ke w la. E ann nou fè yon ti efò nan ofrann ke n ap pote pou Bondye yo pou ke, ebyen, nou tou prepare li. Oke, nou tou prepare l, w ap depoze l nan twon an, men se pa lè sa pou ke y ap chache monè ba ou. Ann nou kòmanse bay tèt nou sa kòm prensip pou ke nou kapab fè li. Oke? Oubyen si toutfwa tou, kòm ou potko konnen sa, si y ap ba w monè, men se aprè sèvis la, w ap kapab jwenn monè la. Men ou p ap ka jwenn li pandan dewoulman sèvis la. Oke? M kwè tout moun tande, pa vre? Tout moun ki pa tande yo, ann nou di amèn. Tout moun ki tande yo, ann nou di mèsi Senyè. Oke, tout moun tande e konprann. Mèsi. E genyen sè Asilòm Juste ki opere nan zye li pandan semèn ki sot pase la. E li poko fin oke. Alò, operasyon an li byen reyisi, wi, men li poko, ebyen, kapab fin wè nòmal nan zye a. Li mande nou pou ke nou kapab ede l dan lapriyè. E li genyen nan lòt zye a egalman pou li opere. Li mande nou pou nou kapab, ebyen, mande Lesenyè pou li kapab fè tout bagay pase a mèvèy pou li. M kwè tout moun la konnen sè Asilòm, sè Asilòm ki te avèk nou pandan dèzane, dyakonès, e tout sa. E genyen tou fanmi sè Esther Gaspard ki voye salye nou e ki mande pou nou kapab kenbe yo dan lapriyè. Fanmi sè Esther Gaspard, n a va sonje l dan lapriyè e n a mande Lesenyè pou fè kichòy pou yo. Aprè sa, e n ap mande tout paran yo kontinye souple sou menm lanse a. E nou santi kòmanse genyen pwogresyon nan travay la, men nou menm pou kont pa nou, li pa t ap rive posib. E nou santi mesaj la li pase, nou fè travay la, Ann nou kontinye fè li, voye timoun yo pou nou, aprèmidi a, a 3 zè. A 3 zè, paske nou gen aktivite n ap prepare, voye pou nou a 3 zè aprèmidi a pou nou kapab, ebyen, prepare tout sa nou genyen pou nou prepare. Mèsi bokou, ke Bondye beni nou, ke Bondye asiste nou, ke Bondye ede n a pase yon bòn jounen e bòn semèn nan prezans li. Et tout de suite, n ap tande frè Clark Jason dans la lecture de la parole de Dieu, se nan Osée chapitre 6, verset 1er et 21, Zacharie 13, verset 7. Premye, 1 et 2. Oh, bon. Église, que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Je vous prie de vous mettre debout pour la lecture de la parole de Dieu. Osée chapitre 6, versets 1 et 2. Je lis pour vous. Venez, retournons à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira. Il a frappé, mais il bandera nos plaies. Il nous rendra la vie dans deux jours. Le troisième jour, il nous relèvera et nous vivrons devant lui. Zacharie chapitre 13, verset 7. Épée, lève-toi sur mon pasteur et sur l'homme qui est mon compagnon, dit l'Éternel des armées. Frappe le pasteur et que les brebis se dispersent, et je tournerai ma main vers les faibles. Parole du Seigneur. Adorable Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Di fèt ke depi maten nou nan prezans ou, n ap ba w glwa, onè ou menm sèl merite. Nou si e sèten ou la pou asiste nou, pou resevwa ofrann n ap ofri a ou menm, Senyè. Men nou rive nan faz nou pral ranmase ofrann asanble a te pote pou sèvis ou. Nou mande w, ou a beni ofrann la, Senyè. Sila yo ki genyen, yo va mete. E sila yo ki pa genyen, ou a ba yo nan yon pwochèn okazyon, y a kontribye pou lèv ou a kapab ale de lavan, Senyè. Papa, mèsi, mèsi pou prezans ou. Mèsi dèske ou pèmèt nou la nan prezans ou tou. E asiste e resevwa tout sa nou pral ofri a ou menm an tèm dadorasyon. E nou pral adore w avèk fwi pòch nou, Senyè. Nou konte sou ou, nou kwè nan ou menm. Nou priye w konsa o non de Jezi. Nou pral chante ansanm twa kreyòl, chant d'espérance. Si ou vle kase tout gòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Pandan ke ofisyan yo ap pase pou rekeyi le don de l'assemblée. Si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Avèk kè kontan, avèk jwa, devan Senyè a. Alelouya. Oh, si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris, Agno Bondye a. Si ou vle venkè sou tout mechanste, gen fòs nan san Kris, Agno Bondye. Oh, si ou vle kase, si ou vle kase tout kòd vye peche, tout kòd vye peche. Oh wi, genyen fòs, gen fòs nan san Kris. Oh, Agno Bondye a, Agno Bondye a. Si ou vle venkè, si ou vle venkè sou tout mechanste, sou tout mechanste. Oh wi, genyen fòs, gen. Gen fòs nan san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Nan presye san Kris. Nan presye san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Si ou vle kite. Si ou vle kite. Pasyon ak ògèy. Pasyon ak lògèy. Gen fòs nan san Kris. Gen fòs nan san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Sous Kalvè a. Sous Kalvè a. Lave tout peche. Lave tout peche. Oh wi, genyen fòs. Gen fòs nan san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Nan presye san Kris. Nan presye san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Si ou vle jete. Si ou vle jete. Tout feblès lachè. Tout feblès lachè. Gen fòs nan san Kris. Gen fòs nan san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Bon zèv ou p ap fè. Bon zèv ou p ap fè. Echape lanfè. Ou chape lanfè. Gen fòs nan san Kris. Gen fòs nan san Kris. Ayo Bondye a. Ayo Bondye a. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs. Oh, oh wi, gen fòs. Gen fòs nan san Kris. Nan presye san Kris. Nan presye san Kris. Ayo Bondye a. Nan lavi mwen, mwen santi m gen yon gwo vid. Tout sa m t ap chèche pou m ta santi m byen, poutan m vin pi mal. Oh, nan lavi mwen, nan lavi mwen, mwen santi m gen yon gwo vid. Tout sa m t ap chèche pou m ta santi m byen, poutan m vin pi mal. Oh, oh, mwen te tankou, mwen te tankou yon ti mouton ki egare, pa konn kote l prale. Byen grangou e byen swaf, lage nan yon dezè abandone. Tanpri, Jezi, pote m sekou. Oh wi, tanpri, tanpri, tanpri. Tanpri, Jezi, pote m sekou. Wi, prezans ou. Prezans ou, se sa k ap pase swaf mwen an. Prezans ou, prezans. Prezans ou, se sa k ap konble vid mwen an. Oh wi, prezans ou. Prezans ou, prezans ou, se sa m ap chèche. Oh, prezans ou, Senyè, prezans ou, prezans ou, se sa m reklame. Oh wi, mwen te tankou, mwen te tankou yon ti mouton ki egare, pa konn kote prale. Byen grangou, byen grangou e byen swaf, lage nan yon dezè abandone. Oh wi, tanpri, tanpri, Jezi, pote m sekou. Oh, tanpri, Senyè, tanpri, Jezi, pote m sekou. Oh wi, prezans ou, prezans ou. Prezans ou, se sa k ap pase swaf mwen an. Prezans ou, Senyè. Prezans ou, se sa k ap konble vid mwen an. Prezans ou, prezans ou, prezans ou, se sa m ap chèche. Prezans ou, Senyè, prezans ou, prezans ou. Mwen pa konnen kisa w panse. Jezi se lavi mwen. Li pran lanmò, li ban mwen lavi. Pou sa mwen vle louwe non li chak jou, chak jou nan lavi mwen. Mwen vle ba l lonè li merite. Li pran lanmò, li ban mwen lavi. Oh, mwen pa konnen pouki li renmen mwen. Yon pechè ke mwen ye. Mwen pa konnen pouki li renmen mwen. M pa konn si w gon rezon maten an, men mwen pa konnen. Yon pechè ke mwen ye. Oh, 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 oh. Mwen pa konnen kisa w panse, men Jezi se lavi mwen. Amen. Li pran lanmò, li ban mwen lavi. Sa mwen vle louwe non li chak jou, chak jou nan lavi mwen. Mwen vle ba l lonè li merite. Li pran lanmò, li ban mwen lavi. Pou sa mwen vle louwe non li. Oh, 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 oh. Mwen pa konnen pouki li renmen. Yon pechè ke mwen ye. Oh, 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 oh. Mwen pa konnen pouki li renmen mwen. Yon pechè ke mwen ye. Oh, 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 wi, mwen pa konnen, mwen pa konnen. Oh, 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 rele, oh, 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 oh. Aplodi Senyè. Aplodi le Roi des rois. Aplodi le Seigneur des seigneurs. Mwen pa konnen rezon, men yon pechè ke nou ye, Senyè a fè nou gras. Li vin mouri pou nou. Alelouya. Alelouya. Wa kenbe m toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. M pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa ke ou, Yahweh. An di sa sèlman, an di sa sèlman, nou pral tande pawòl la. Wa kenbe m toujou okipe nan prezans ou, Yahweh. M pa vle gen tan pou m tande yon lòt vwa ke ou, Yahweh. Oh, wa kenbe m tou, wa kenbe m tou. Mèsi Senyè, mèsi. Mèsi pou amou, mèsi pou gras ou. Mèsi pou privilèj ou, Senyè Dye. Depi maten, ou ka pale avè m pa mwayen chan yo, pa mwayen priyè nou yo, Senyè Dye. Nan moman sa, Senyè, se ou menm ki pral pale ansanm avèk nou, Senyè Dye. N ap mande w kapab debati sèvitè de la chair et du sang. Ou va ranpli a Sentespri w, Senyè. kenbe tou. Afin ke pawòl sa yo nou va tande a, yo va tonbe dans des bonnes terres. Afin ke nou va gen yon pawòl pou nou fè wout sa. Parlez, Seigneur. Sèvant ak sèvitè ap koute. Pou m tande yon lòt vwa ke ou, Yahweh. Amen. Merci. Tout de suite, faisons place avec notre pasteur Herman Fils-Aimé dans le message de la parole de Dieu. Legliz, Bondye beni w. Ebyen, nou kontan ankò paske Senyè a fè nou gras pou nou kapab la nan dezyèm dimanch nan katriyèm mwa nan ane 2024 la. Donk, se yon privilèj ke li fè a nou menm. Èske nou pa kwè sa? Amèn. Donk, nou di mèsi egalman a tout moun ki fè le nesesè pou kapab ansanm avèk nou maten e adore le Seigneur. E d'une façon très particulière, ke n ap di mèsi a Jikia Media ki avèk nou pandan mwa sa, mwa de mas la e mwa sa ankò avèk nou. Nou di Bondye mèsi pou sa. E n ava kontinye ede yo pou ke yo kab rete fèm e inebranlab, paske y ap fè travay pou Senyè a, pèmèt ke levanjil li ale beaucoup, beaucoup plus loin et rann de grands services à cette assemblée, parce qu'il y a des membres qui de l'extérieur e ki pa konn wè nou kèk tan sa, men nou panse atravè e medya l ap posib, l ap posib pou yo, pou ke yo kapab rete an kontak avèk nou. Donk, nou salye yo nan non Jezi, kèlkeswa kote ke yo ap tande nou. Donk, nou la ankò maten an, se pou nou kapab kontinye avèk yon seri de sijè ke nou te genyen e an rapò avèk la grande promesse ke Bondye te fè a anfan Izrayèl yo, ke nou te montre w sa deja, se nan Jeremi chapitre 29, le verset 11, ebyen, ki gen otou de li menm sèt pwojè. E nou te wè deja dezyèm e twazyèm ki konsène non sèlman le monde entier d'une façon générale e legliz ki la jodi a, e nou te wè sa. E nou te gade, nou t ap abòde katriyèm pwojè a ki se te le rétablissement de l'État d'Israël. E nou te wè ansanm dènyè fwa, se poukisa nou pale de retablisman. E nou te di se paske te genyen depòtasyon. E depòtasyon ki te fèt an lan 70, anviwon 80 000 abitan jwif ki kite peyi a e ki gaye. Donk, nou wè l te enpòtan. E sa, se te an rapò avèk la, m ta di ke se pwofesi ke Jezikri te gentan bay nan Matye chapit 24 e nan Lik chapit 21, e ensi Danyèl byen avan te pale de sa nan Danyèl chapit 29, le vèsè, Danyèl chapit 9, vèsè 25 e vèsè 26. Donk, Danyèl te di sa, e finalman, sa te rive fèt jan l te di a. E nou te wè ke Jwif yo te depòte, donk se apati de sa ki te genyen kòm pwoblèm nan mitan yo, revòlt nan lan 66, e nou te wè koz yo, ki sa k fè te gen revòlt. Toudabò, yo te ale nan tanp, nan sinagòg la, kote ke yo t al fè de sakrifis payen, enben, ke Jwif yo pa t dakò sa. E dezyèm rezon, se ke te genyen 17 talan nan tanp Jerizalèm, enben, kote ke Gessius Floccus, li menm ki se te yon pwokiratè, enben, ta pral anlve. Donk, sa te bay pwoblèm paske lè Jwif yo trè atache avèk, m ta di ke pratik yo, kilti yo. Donk, se pa menm jan avèk Ayisyen. Donk, yo menm, yo pa jwe avèk kilti yo, donk yo respekte kilti yo, e kèlkeswa moun ki atache, alò ki touche a kilti yo, donk sa bay pwoblèm, donk yo te vrèman reziste. E nou te di ke se te yon gwo evènman ke sa te ye, e nou te di otou de yon evènman gen twa eleman ki enpòtan nou kapab souliye, se aza, se evènman previ e evènman planifye. E nou te di ke an ce qui a trait à la Bible, en ce qui a trait à Dieu dans le contexte divin, enben, pa gen kesyon aza. Donk, Bondye kapab prevwa, Bondye kapab planifye, ou di mwens, lè nou pale de planifikasyon ke Bondye fè, se kapab yon dekrè. E lè nou te pale de prescience de Dieu, e nou di ke cela implique la connaissance de Dieu, qu'il s'agisse d'une connaissance naturelle, d'une connaissance, nou te pale de konesans natirèl, e nou te pale de lòt konesans ankò, e de sa ke Bondye kapab fè. Donk, anfèt, lè Bondye prevwa yon bagay, li kapab fèt e li gen dwa pa fèt. Donk, si se prevwa l prevwa l, enben, lòm dwe pran responsabilite yo. E nou te di ke nan tout evènman sa yo ke Bondye li menm, swa li prevwa, se pa li ki pran dekrè pou li, enben, se ke Bondye se lakoz final e lòm se lakoz materyèl e efisyans. Donk, se la, anfèt, e nou te pran kèlke egzanp pou ou atravè Adan avèk Èv ki te peche dans le jardin, men byen avan, Bondye te di, pa touche tel arbre. Donk, sa vle di ke Bondye te prevwa l e li di yo, E si yo te pran responsabilite yo efektivman, yo pa t ap touche e pwoblèm sa pa t ap vini dans le monde. E answit, nou te pran yon lòt egzanp, se an rapò a wa Akab avèk wa Jozafa ki ta pral fè lagè, e le serviteur de Dieu te ba yo, a savwa Miche, te di ke yo pa gen dwa ale e men kisa k ap rive. Donk, yo pa t pran responsabilite yo e yo t ale, e nou wè kòman wa Akab te, pa aza, yon flèch te tire e Akab te mouri. E dezyèm eleman nou ta pral diskite nan sa, se kesyon dekrè de Dye. Donk, an se ki a trè a dekrè de Dye li menm, pa gen anyen ki ka anpeche l fèt. Donk, sèten dekrè, depi Bondye di l l ap fèt kanmenm. E nou te pran egzanp Jezikri, ebyen, li menm ki te vini sou latè, se te deja planifye, se te le dekrè de Dye pou ke li te kapab sove limanite tout antyè. Donk, li te blije vin pran lanmò a. E nou te pran yon tèks nan Actes des Apôtres, chapitre 2, le verset 23, kote ke nou te pwouve ke moun ki te fè l la, ki te pèmèt Jezikri tounen an, se paske sa te nan presyans Bondye, non sèlman presyans Bondye, men se te le dekrè de Dye. Donk, si se pa t dekrè de Dye, pa gen pèsonn ki te ka touye Jezikri. Donk, se te le dekrè de Dye. E answit, lòt egzanp nou ta pran, la naissance de Jésus-Christ. E si n gade, Bondye te gentan anonse sa nan Jenèz 3, vèsè 15, Je mettrai l'inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Donk, se la première prophétie annonçant la venue de Jésus. E li t ap gen pou l te mouri, donk pèsonn pa t kab anpeche Jezikri mouri, paske l te vini pou sa. E si n gade nan nesans Jezi, tout sa wa Ewòd te fè pou te touye l, nou wè tout sa l fè, sa pa t kapab rive, paske Bondye te di l ap fèt, l ap vin preche levanjil, legliz la ap pran nesans, l ap mouri e l ap resisite, e l ap mouri nan lè pou l mouri a. Donk sa fè ke lè Bondye fè pran yon dekrè swa anvè w an fanmi, enben sa l di a se sa ki ap fèt. Menm lè manèv te fèt, enben ou mèt fè sa ke ou vle, enben sa Bondye mande a l ap fèt kanmenm. E lòske nou gade, pa bliye nou te di ke tout sè pwomès la, enben yo repoze, tous les éléments de ce projet, yo repoze sou yon baz ki se Jenèz chapitre 12, vèsè premye, vèsè 2 e 3. Dieu appelle Abraham, il dit que, vini, kite patri w, vin jwenn mwen e m pral fè de ou kisa? Yon grand nasyon. E l di ke ou pral kisa? Toutes les nations de la terre seront bénies en toi, à savoir Jésus-Christ. E l di ke tout moun ki beni w, m ap beni yo, e tout moun ki modi w, m ap modi yo. Donk, apati de la, sa fèt. E ou wè ke Abraram tande pwomès la avèk Sara, yo pa ka tann, kisa yo fè? Enben, Sara ankouraje Abraram al fè pitit avèk Agar. Ò, tout sa se pou detounen plan Bondye a, oubyen dekrè Bondye a. E Bondye, an Jenèz chapitre 17, li ta pral di Abraram ke, m ap fè alyans mwen avèk ou e w ap gen yon pitit gason. E Abraram ta pral di k Izmayèl viv. Donk, sa aprè, m ta di ke selon Abraram, enben, pitit la fèt deja. Sa se pa t nan plan Bondye, se pa t dekrè Bondye a sa. Gon dezòd ki fèt, gon erè ki fèt, men Bondye l ap swiv wout li a kanmenm. E ou pral wè lòt manèv ki pral fèt ankò, se ke lòske Izarak vin fè pitit, li fè de pitit, li fè Jakòb e li fè Ezaou. E ou wè depi nan fèt la, nèg yo fèt, gon batay k ap fèt, e lè yo fin fèt ankò, dwa denès la, se Izarak te dwe genyen l, Jakòb pase pa e fè riz avèk tout manman l, li jwenn li, men Bondye di fò pwojè a kontinye kanmenm. E lòske ou pral jwenn Jakòb ki pral fè tout pitit li yo, ou pral gen ti Jozèf, enben se Jozèf ankò ki pral anfèt ale ann Ejip e pou l te kapab akonpli pwomès ke Bondye te fè nan Jenèz chapitre 15. E l te di a Abraram, enben w ap fè pitit, se pwojeniti w, se desandan w, enben ki pral bay nasyon sa a. E nasyon sa a, li prale nan yon peyi ki pa peyi pa l, e nan peyi sa a l ap fè 400 zan, enben aprè 400 zan l ap retounen e pou ale nan peyi Kanaran. Donk sa vle di ke, e si w gade le parcours de Joseph, premyèman, Bondye revele a Joseph pou l di l, li bay plizyè revelasyon, e lòske Joseph rakonte revelasyon yo, sitou nan zèb pa l avèk zèb timoun, alò lòt frè l yo, enben ki leve kanpe, zèb pa l la leve kanpe, e lòske li pral pale de lin, lalin avèk solèy la k pwostène, enben paran l ta pral di, enben konsa Joseph, enben nou menm nou pral koube devan w. E frè yo tou te rayi Joseph. E nou wè ke bon, Jakòb voye Joseph al gade kot frè l yo rive a Dotan, enben yo di, men fezè de sonj lan ap vini. E sa yo te fè? Yo pran ni pou yo te tiye l. E nou wè ke tout plan ke yo fè, y al di papa ke li mouri, yo pran l jete l nan pwi, yo vann li l ale ann Ejip, se pou tout sa te kapab akonpli. E sètèn fwa, gen de predikatè k ap di ke se paske Joseph te pale anpil. Enben, sa se fo, paske si Joseph pa t pale, frè l yo pa t ap rayi l. E si yo pa t rayi l, yo pa t ap menas pou tiye l, yo pa t ap vann li kòm esklav. E si yo pa t vann li kòm esklav, li pa t ap tonbe kay Farawon. E si pa t kay Farawon, pa t ap gen yon fanm ki t ap anvi kouche avèk li pou l te refize e pou l t ale an prizon. E san kwa tou, li pa t ap nan prizon an, e si l pa t nan prizon an tou, li pa t ap, kisa? Chèf nan peyi Lejip. Donk, se te le plan de Dieu, se te le décret de Dieu, pa gen pèsonn ki te kapab anpeche sa fèt. Donk, sa se yon ti rale. E mentnan, ann nou gade dezyèm pwen ke n ap pale, se le rapatriement du peuple d'Israël et décret de Dieu. Tout dabò, li te anonse dans le projet, Jérémie 29, vèsè 11. E dezyèmman, Bondye bay rasirans a sa. Ann gade nan Ezayi 46 e n ap li vèsè 3 avèk vèsè 4 la. Ezayi 46, n ap li vèsè 3 e vèsè 4. Èske nou jwenn li? Ezayi 46. Ezayi 46, vèsè 3 e vèsè 4. Men sa Bondye di. Écoutez-moi, maison de Jacob, et vous tous, restes de maison d'Israël, vous que j'ai pris à ma charge dès votre origine, que j'ai porté dès votre naissance, jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Jusqu'à votre vieillesse, je vous soutiendrai, je l'ai fait et je veux encore vous porter, vous soutenir et vous sauver. Li di ke nou menm, pèp Izrayèl, li pale de rès d'Israël. Sa vle di ke, alò, nou konnen apre la division du royaume, te vin gen wayòm di nò e wayòm di sid. Donk, lòske Bondye ap pale, li pale konsènan de wayòm sa yo. Donk, li di yo, depi nan orijin nou, depi nan nesans nou, jiska vyeyès nou, sa l di l ap fè? L ap soutni yo, l ap kenbe yo. Donk, se yon pwomès ke l fè, e Bondye renouvle pwomès sa an plizyè okazyon. E pou l di yo ke akoz de pwomès ke m te fè a granpapa nou Abraram, enben m ap respekte l e m ap kenbe pwomès la. Donk, nan Jeremi 29, 11 lan, yo t ale a Babilòn, se paske yo te fè anpil peche, donk nou p ap rete sou detay sa yo, men sè ke Bondye te di yo ke apre 70 lane, yo ap retounen. Donk, anfèt, quand on parle de rétablissement, ou du moins de la restauration des enfants d'Israël, n ap wè l nan twa etap. Tout dabò, se lòske yo kite Babilòn pou yo ale nan peyi yo, paske Bondye te gentan di l deja, e nan Jenèz, nan Danyèl 9 la, li di ke le jour où ke anonse Jerizalèm pral rebati, enben, gon klòch ki pral sone. Donk, lè 70 semèn yo pral demare. Donk, sa se yon premyè etap li fèt. E dezyèm etap la, se ke lè Jwif yo pral rejwenn patri yo. Yo pral jwenn yon tè ki apatyen a yo menm. E pa bliye n di ke aprè la dezyèm gè mondyal, anpil peyi te anba kontwòl de grand pwisans. Pa egzanp, la Palestin, li te anba men Grand Bretay. Donk, sa vle di se apati de sa k pral fèt, deklarasyon pral fèt e pou ke sa yo kapab mache. Donk, yonn nan bagay ke n bezwen souliye, se ke ann fè yon koudèy ankò nan Oze chapit 6, vèsè 1 e 2 a, ki trè enpòtan ke nou dwe gade. Oze chapit 2, ah, excusez-moi, vèsè 6 e vèsè, chapit 6, vèsè 1 e 2. Li di ke, Venez, retournez à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira. Il a frappé, mais il bandera nos plaies. Men sa k pi enpòtan, vèsè 2 a. Il nous rendra la vie dans deux jours, et le troisième jour, il nous relèvera et nous vivrons devant lui. Donk, isi, li pale de jou. Yon bagay ki trè enpòtan nan kesyon pwofesi, se la corde prophétique. Donk, sa vle di ke tout pwofesi yo, yo kòde. Si w pran Danyèl avèk Apokalips, se pa deklarasyon w pral pran atravè tèks sa yo pou monte sou yo nenpòt kòman, men ou bezwen konnen sa n rele kòd pwofetik. Donk, isi, li pale de de jou. Ebyen, si n ta pran pati sa a nan kòd pwofetik sa a, nou ka pale de on jou kapab egal a 1000 an. On jou kapab egal a lon ane. E nan 1 Pyè, alò 2 Pyè chapit 3 vèsè 8, ebyen nou wè ke apot la pale e pou l di ke 1000 an se kisa? Se on jou, se kòm un jour pour le Seigneur et un jour comme 1000 ans. E nan Sòm 90 vèsè 4, ebyen Moyiz li menm l ap di ke 1000 ans à tes yeux comme le jour d'hier. 1000 ans à tes yeux comme le jour d'hier. Donk, nou wè se un jour égale 1000 ans ou 1000 ans égale un jour. Donk, sa se nan kòd pwofetik la. E lè n pran egalman 70 lane, lè pale de 70 semèn de Daniel, se pa 70 lane, se 70 pa 7. Chak reprezante, chak ane se 7 li ye. Donk, si w di 70 pa 7, sa ba w konbyen? 7 fwa 7, 49, l ap ba w 90 lane. Donk, 70 semèn de Daniel sa, nou konnen ke gen 69 ki ale deja. Nan moman ke n ye la, nou ant 69èm e la 70èm semèn. E nou kwè, nou si ke 70èm semèn nan ap kòmanse ki lè? Se apati de l'enlèvement de l'église. E pral gen 7 an sa a ki pral divize an de pati e ce sera la grande tribulation. Donk, sa yo, n a detaye yo plis nan kesyon etid ke n ap fè sou eskatoloji. Donk, sa, se ekstrèmman enpòtan. Mentnan, ann gade nan Daniel, Oze chapit 6 la, li di ke dans 2 jours, sa l ap fè dans 2 jours, il rendra la vie dans 2 jours. Donk, isi, se pwofesi ki konsène le peuple juif. Ann fè yon ti kalkil, tou senp. Si n konsidere kòd pwofetik sa ki se un jour pour un an, pour 1000 ans, ou pral gade ke an 70, Jérusalem detwi. E mentnan, si w pran 1000 an apre 30 an, lè m retire nan 70 la, alò si m ta pran 100, mwen retire 70 nan 100 ap rete 30, e lè w di 1000 an plis 30 jou, sa ap fè konbyen jou? Ah, 30 lane plis 1000 an fè konbyen? 1030 lane. Donk, si l di dans 2 jours, se pa ke a la fin de 2 jours a, se pa apre 2 jou a, men se dans 2 jours. Ann di, pa egzanp, yon moun di w, bon, nou kapab wè dans 8 jours, nou kapab wè. Èske l di w apre 8 jou n ap wè? Sa vle di gen yon entèval 8 jou pou l kapab wè w. Mentnan, ann al gade kontnan sa listwa di nou. Ebyen, se ke le 29 novembre 1947, ebyen, Nasyonzini reyini ansanm e yo pran yon dekrè pou ke Izrayèl vin jwenn teritwa pa l. E ki pral yon akonplisman de Jérémie chapitre 29, le verset 11. E le 14 mai 1948, ebyen, dekrè sa a pral rantre an vigè. E Izrayèl pral gen nasyon pa l, ki pral teritwa pa li, zòn pa l, e pou ke li kapab etabli l. Donk, sa se pwomès Bondye te fè. Enben, piske Bondye te fè pwomès la, pwomès la li akonpli. E Ayiti, nou konnen ke jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan nan kesyon sa a, paske se te grenn vòt ki ta pral fè ke Izrayèl jwenn dekrè sa fèt, vote pou li, e pou li kapab vini yon nasyon. Donk, n ap fè yon ti tounen sou sa aprè. Mentnan, si w pran 2030, li nan entèval 2000 an, alò, 2000 an ke n konsidere 2000 an, 2 jou pou 2000 an, se an 1949. Donk, sa vle di ke sa ke Oze te di nan Oze 6 la, li twouve yon reyalite. Men gen yon twazyèm pati anndan pwofesi sa a, ke li di, Vèsè 3, ok, le troisième jour, il nous relèvera et nous vivrons devant lui. Èske mentnan lè Jwif y ap viv devan Bondye jiskaprezan? Èske y ap viv devan Bondye? Hein? Hein? Non! Sèt twazyèm pati poko reyalize. E sa pral reyalize dans le millénium. Toudabò, apati Zakari chapit 14, enben, lòske lè Jwif pral vini, kote ke lè nasyon pral atake l, yo pral rele osekou e yo kwè nan Mesi a. Paske jiskaprezan, lè Jwif, enben, sa k poko aksepte Kris yo, enben, yo menm, yo poko, yo pa kwè nan Mesi Jezi a, men yo toujou rete dan lalwa Dabra, lalwa mozayik. E yo pral rive nan moman sa a pou yo rele osekou, e Jezikri, yo di n, ke tèks la di trè klè nan Zakarya, l ap desann sur le mont des Oliviers e l ap vole au secours des enfants d'Israël. E sa pral fè senkyèm eleman ki anndan Jeremi chapit 29 vèsè 11 la an tèm de pwojè. Mentnan, se Apocalypse chapitre 20, la va eksplike w sa, paske se le rèy mileniòm, kote ke les enfants d'Israël, yo menm y ap ladan. A note ke se sèlman yo menm k ap gen privilèj sa. Pa gen lòt nasyon ankò k ap jwenn privilèj sa ankò, sof les enfants d'Israël. Poukwa? Se paske c'est un peuple que Dieu lui-même a choisi. Donk, se pou yo sèlman l ap fè l. Men mentnan, sèt ane 1949, lè Jwif pa konsidere l tankou yon ane konsa konsa. Men pou yo menm, se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon bagay espesyal. Poukisa? Se paske lè raben jwif yo di ke Abraram te pran nesans an 1949 avan Jezikri. Donk, yo wè ke li toutafè nòmal se nan dat sa menm pou ke Izrayèl te vin jwenn patri l, te jwenn tè, teritwa pa li, pou ke li te kapab viv. Donk, se sa ke raben jwif yo, yo menm yo di. Men mentnan, si w gade Zakari chapit 14 la, alò, Zakari chapit 13 nan tèks nou te li a talè a, w ap wè ke li pale de pastè a ki frape, epi depi l frape brebi yo, yo epapiye, yo egare. Donk, se la menm choz prèske avèk Oze 6 e Matye chapit 24 e Lik chapit 21. Men mentnan, si n ap pale otou de sa konsènan un peuple, tout dabò, ki enterè nou menm nou gen nan sa? Se poukisa yon tèl restorasyon li enterese nou? Tout dabò, si nou gade nan Jeremi 29 vèsè 11 lan, li te ba ou sèt pwojè ki anndan pwojè sa. E nou te gade premye pwojè a, se kisa? Se retablisman yo al nan peyi yo, al jwenn nan peyi yo Jida. E dezyèmman, fò legliz la, Jezikri te vini li menm antanke òm e pou l te bay nesans a legliz la. E nou wè ke sè de eleman anndan pwojè sa li konsène nou, paske la venue de Jésus-Christ te gen valè pou nou e li fè nou jodi a kretyen. E mentnan, lòt bagay ke n ap tann, se le retour glorieux de Jésus pour enlever son église. Èske l pa konsène nou? Wi. E sizyèm eleman anndan pwojè sa, se ke l ap Bondye gen valè pou nou. Toudabò, se yon Dye imyab, sa vle di ki p ap chanje. Se yon Bondye ki gade pwomès li. Si n gade depi ki lè Bondye te fè pwomès a anfan Izrayèl yo e li respekte pwomès li a yo menm jiskaprezan. Enben, nou menm tou ki kwè nan pawòl Bondye, enben, nou bezwen rekonèt ke Bondye ap kenbe pwomès yo anvè n. E lòske li di sa nan 1 Tessaloniciens chapitre 4, kote apot Pòl di ke, à la voix d'un archange, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Donk, antanke legliz, antanke kretyen, les phénomènes eschatologiques sipoze enterese nou, fòk nou konnen, fòk nou konprann yo. Donk, sa fè ke se pou n kwè e sèten ke anlèvman legliz la l ap fèt kanmenm. E n konnen gen anpil moun k ap di, pou dat Jezi Kris la t ap vini, pou dat bagay sa anonse, kot Jezi Kris la toujou? Enben, nou menm, nou bezwen konnen ke antanke kretyen, sa Bondye di a, l ap fèt kanmenm. Donk, nou bezwen chita sou pwomès sa yo, paske si l te di sa pou lèzanfan Izrayèl, dèzane avan, e li fè l, enben, pou nou menm tou, l ap fè sa ke nou dwe fè pou nou. E answit, destinasyon ke apot Pòl pale, e 1 Tessaloniciens chapitre 4, an 2 Corinthiens chapitre 5, an Philippiens chapitre 3, li di ke site pa nou an, se pa la li ye, men se ki kote li ye, se dans le ciel. Enben, se pou nou kwè sa, se pawòl sèten ke yo ye, pawòl sètèn, enben, se ke yo ap fèt kanmenm. Donk, poukisa? Se paske nou wè Bondye te anonse des merveilles, des événements, des promesses à l'égard des enfants, à l'égard des enfants d'Israël, li respekte yo, enben nou menm tou kòm enfants de Dieu, sa ke l di yo l ap fè yo kanmenm. E Jan chapit 14, enben tou sa, Jezi di konsa, m ale ki kote? Prepare yon plas. E l di ke lè m tounen, sa m ap fè? M ap pran nou avè m, e kèlkeswa kote m ye a, sa k ap pase? Jodi a, nou konnen gen anpil moun ki di yo pa pral nan syèl. E si nou pran les Témoins de Jéhovah, dans un premier temps, yo te di konsa ke, enben se 114 000 moun sèlman k ap sove. Excusez-moi, 144 000 moun, asavwa 12 000 nan chak tribi. 12 000 pa 12 000 ba ou 144 000. Yo di ke se 144 000 moun k ap sove dans un premier temps. Lè yo kòmanse preche, yo wè y ap fè moun, yo vin gen plis ke 144 000 moun. Ò, 144 000 moun ki t ap sove a, se sèl yo menm. Lè yo gade, yo wè efektif yo depase 144 000, kounye a yo chanje bagay la, yo di ke olye de 144 000 moun k ap sove, se 144 000 moun sèlman ki pral nan syèl. Se sa yo kwè yo menm. Men, Bib la pa di n sa, paske lè n gade nan Apocalypse chapitre 7, enben, li di ke devan le trône, yo wè tout nasyon, tout ras, tout pèp, tout lang, Li pa di ke yo wè sèlman les enfants d'Israël, yo pa wè sèlman la nation d'Israël, men yo wè kisa? Tout lang, tout nasyon, tout ras. Donk sa vle di tout moun an jeneral konsène, il suffit ke ou se kretyen, ou se moun k ap mache avèk Lesenyè. Donk sa yo nou bezwen gen rasirans sètèn de yo ke Bondye di yo e pa gen anyen ki ka anpeche yo fèt. Donk piske Bondye fè sa pou Izrayèl, enben, mwen menm avèk ou, nou dwe kwè nan fiti gloriye ke Bondye prepare pou moun ki kwè l, pou moun k ap sèvi l, pou moun k ap fè volonte l e pou moun ki dakò mache avèk règ ke li etabli yo. Donk, nou kwè ke sa li ekstrèmman enpòtan. E yonn nan bagay ke m bezwen souliye pou ou, se ke jodi a, nou konnen ke gen anpil moun k ap pati. Men lè moun nan ap pati, li te ka kanpe piblikman, li di, bon, m ap pati tèl jou. E kounye a, èske l fè l? Poukisa l pa fè l? Hein? Ensekirite, pa vre? Gen moun ki gen Biden yo tonbe, ki abite Kafou. Depi yon mwa yo kite Kafou, wi. Ou konn poukisa? Yo di yo pa konnen si bagay la pap vire. Yo pa vle bloke. Donk yo tou lòt bò a, yo tou prè yo Dèlma la, l ap pi prè yo. Ebyen, retou gloriye ke Jezi ap pale la, pap gen ensekirite pou li. Pap gen barikad pou li. Pap gen manifestasyon pou li. Pa gen anyen k ka anpeche l fèt, paske Bondye di l ap fè l kanmenm. Donk, si pandan tout ane sa a, Izrayèl ap soufri, yo pase kalamite, yo pase mizè, men Bondye te di ke m ap gade pwomès mwen anvè yo, e li gade pwomès la, sa ke Bondye p ap chanje. Donk, sa vle di, piske l fè sa pou Izrayèl, mwen menm avèk ou kòm kretyen, kòm sèvitè, se pou nou kwè nan tout pwomès ke Bondye li fè. E li rele nou kisa? Nasyon sent. Li rele nou yon pèp chwazi. Yon sasèdòs wayal. Donk, imedyatman ke w vin Jezikri, ou vin sanse okipe la menm pozisyon ke lèzanfan d'Israël. À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Donk, piske l te vini pou frè l yo, pou fanmi l yo pa t resevwa l, enben, Letènèl di ke tout moun ki vin jwenn yo, yo ap sove. Donk, nou vin antre dans la famille de Dieu. Donk, sa fè ke mwen avèk ou, nou bezwen konte sou bagay sa yo e konprann bagay sa yo. Mentnan, antanke kretyen, nou wè an kèlke mo, poukisa restorasyon an enterese nou. Men antan ke Ayisyen, anplis de kretyen, li bezwen enterese nou. Paske nou te pote kontribisyon pa nou atravè yon chèf, atravè yon diplomat ki te rele Emile Saint-Lô. Se te yon Ayisyen. E selon sa listwa di nou, lè vòt la fèt, misye t al pipi. E sèl li k poko te vote kounye a, tout moun an sispenn ki sa k pral pase pou Emile Saint-Lô. E listwa di nou, Estimé di misye ou pwale a l'ONU, ou pa gen deba ke w pral fè, paske pa bliye ke Emile Saint-Lô se te yon, se yon nèg, se yon entelektyèl de gwo, de wo ran. E lemonn antye, pou n ta, ann di ke Lewòp te konn valè misye, te konn enpòtans li. E prezidan di misye ou prale, ou pa pral fè deba. Men gon grenn bagay ou pral fè, ou pral vote pou Izrayèl kòm nasyon. E efektivman, li fè l. Mentnan, ann tounen nan Jenèz chapit 12. Sa Letènèl di konsa ke, Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront. Mentnan, èske Ayiti avè byen konpòte an favè sèt vòt? Wi ou non? Wi. Èske l pa reponn a sa Jenèz 12 te di a? Wi. Èske se pa t yon benediksyon pou lèzanfan d'Izrayèl? Wi. Men mentnan, kot benediksyon Ayiti a? Hein? Premye bagay ke Izrayèl fè pou ou, se ke si w pral an Izrayèl, ou pa bezwen viza. Men gen yon ti pwoblèm, pou w al an Izrayèl, fò w gen viza ameriken. M t ap tande pastè Chavannes, sa ki gen kèlke ane. Kounye a, l t ap di ke m pa sonje prezidan tou. Yon prezidan ayisyen, kote ke dè jwif te pale avèk li, yo di ke y ap vin ann Ayiti pa rekonesans ke yo gen pou Ayiti pou vin fè komès. Prezidan di konsa ke nou gen Siryen yo k vini deja, nou pa bezwen vini. E yo di ke pa bliye ke lè Siryen yo al yon kote, se bote yo vin bote, nou menm lè n vini, se bay nou vin bay. Sa se yon premyè erè paske misye pa t pran responsabilite l. E mentnan, mwen m chita sou sa e pou m di ke se pa te yon, se pa t la prescience de Dieu sèlman l te ye, men se te un de, hein, kisa? Un décret. Moun, li pa di konsa ke petèt mwen ka beni moun non. Men l di ke tout moun ki beni w, Abraram, sa m ap fè pou yo? M ap beni yo. Donk, e sa k fè ke mwen menm avèk ou kòm Ayisyen, sa sipoze enterese nou. Bondye di l nan Jenèz chapit 12, E li pral di sa l pwomèt Jwif yo, li fè yo. Enben, kounye a, se pou nou chita tann benediksyon pa nou an. Men pa bliye, sètèn fwa, gen de responsablite ke nou dwe pran. Paske sa pa anpeche ke sa w fè w peye l. Paske lè Bondye te di Izrayèl, men sa l ap fè pou li, men se ke yo te peche. E lè l peche sa, sa l te fè yo? Li pini yo. Men difèt ke se te yon dekrè l te ye, e l te kenbe li malgre yo pini, men li rive kote l rive avèk yo a kanmenm. Donk, e sa k fè ke mwen menm avèk ou, kòm kretyen, kòm Ayisyen, nou bezwen gen sajès. Nou bezwen gen entèlijans. Nou bezwen gen edikasyon. Paske sa n ta vle note, pa gen okenn peyi sou latè ki ka devlope san lasyans. Lasyans pa ka pa la nan devlòpman yon peyi. Donk, e sa ki fè ke se pa Bondye li menm k ap desann vin fè anyen. Menm jan Jwif yo te a Babilòn, Bondye te sisite omilye de yo menm yon moun tankou Neyemi, tankou Esdras. Enben, mesye sa yo ki te pran responsabilite yo t al fè restorasyon lakay yo. Mwen menm avèk ou jodi a, nou bezwen yon, kisa? Sa n bezwen? Yon lidè. Nou bezwen yon patriyòt. Nou pa bezwen yon vòlè, nou pa bezwen yon asasen, men nou bezwen yon kisa? Yon patriyòt. E mentnan, sa n ap gade otou de nou la yo, èske n wè gen nan yo? Èske n wè gen nan yo? Pou mwen menm, pa gen nan yo. E pa Ayisyen n di k pa gen non, men sa n wè la yo, de 90 a jodi a, pa gen nan yo. Sa n wè la yo, yo pa ladan. Paske si n ta gade soti mwa fevriye rive jodi a, se yon bagay ki tèt chaje. Mwen, semèn sa m ap reflechi, m di men, on nèg ki te depite, senatè, minis, prezidan de 90 a jodi a, fò w ta wont tèt ou. E mwen menm m ap di si yo te gen wont, se pou t al andeyò kote paran w gen yon ti kay, si w vle restore kay la restore l, epi mete kò w nan kwen pou tout moun bliye w. Men jiskaprezan, yo vle fòk yo la kòm chèf. Sa rele sanwont. On konsèy prezidansyèl. Pou mwen menm, si nèg yo te gen moun nan yo, se nan yon semèn pou sa te fèt wi. Jiskaprezan, dilatwa ap fèt. Paske yo pa wè peyi a. Konbyen moun la ki sot, ki al Pòtoprens pandan jou sa yo? Hein? K ap desann Pòtay Leyogàn pou gade devan stad. Lè w kanpe Channmas, w ap gade anba nèt wi. Hein? Donk, mezanmi, bagay la kòman? Grav. E sa k fè nou menm nou di ke si w pa t konn gen lafwa, wè kounye a, se moman plis ke jamè pou remèt tout bagay a Bondye. E m rete kwè ke gen anpil Ayisyen serye e ki an Ayiti. Gen anpil Ayisyen. Donk, se priye aske Bondye li menm, sa l ap fè ak moun ki sa yo pou l fè yo, e pou l sisite yon moun ki kòrèk, yon moun ki onèt, yon moun ki renmen lajistis, e pou ke yon bagay kapab fèt. Donk, mwen menm m ap redi w ankò, puisque c'était le décret de Dieu, fòk li reyalize kanmenm. E pèsonn pa ka anpeche l fèt. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. E atravè istwa biblik yo, nou wè ke pèp ki te anpeche Bondye, ki te anpeche Izrayèl pase yo, Bondye te pini yo. E si w pran Mowab, pa egzanp, Bondye te pwononse pou yo e li te di ke moun sa yo pa annafè avèk yo. E ou wè sa k te rive Nawomi lòske li menm li t ale nan peyi Mowab. Donk, sa vle di ke Bondye, pawòl li, se sètèn, pawòl li se veritab. Mwen menm avèk ou kòm kretyen, nou bezwen konprann sa yo e pou n ba yo anpil valè. N ap fini pou nou di ke Bondye te fè pwomès la nan Jenèz 29, vèsè 11, e baze sou Jenèz chapit 12. E Bondye fè tout pakou yo avèk pèp la, e li reyalize l. E nou wè ke se pa sèlman presyans Bondye ki te la, men se ke se te le décret de Dieu. E sa k fè ke maten an, sa ke w bezwen konnen kòm kretyen, fanmi ou, enben, piske l anba kontwòl Bondye, Bondye dekrete kèlke choz an favè w. Bondye dekrete yon pwomès an favè w, pa gen anyen ki ka anpeche l reyalize. Vwazin ki rayi w pa ka anpeche l reyalize. Moun ki anndan fanmi w ki pa renmen w pa ka anpeche l reyalize. Lwa ki nan fanmi pa ka anpeche reyalize paske c'est le décret de Dieu. E n kwè gen anpil moun k ap viv sa k pa janm konnen. W ap viv. Gen bagay k ap fèt ou pa konnen yo. Enben, se paske Bondye te fè dekrè pou lavi w, pou pitit ou, pou fanmi w ki fè ke jiskaprezan w wè w fè pitit, y al lekòl, yo marye, y ap travay, y ap pwogrese. Se paske Bondye fè gras. Donk, nou bezwen gen entèlijans pou n konprann sa e pou n akòde a Dye gran valè ke li menm li gen nan lavi nou. Donk, piske Bondye te fè sa pou Izrayèl, se pou n kwè e sèten ke n ap gen pou n pase 1000 an avèk le Seigneur. Donk, notre confiance en Dieu l ap pèmèt aske nou viv, enben, enposib yo. Nou viv difisil moman yo. Nou viv, enben, dezespwa yo, paske notre Dieu est puissant, notre Dieu est immuable, notre Dieu est d'amour, notre Dieu est miséricorde. Donk, vwala, Bondye te anonse ke Izrayèl t ap rebati, li rebati. Li anonse ke pèp la t ap vin gen nasyon pa yo a, teritwa pa yo a, li genyen l. E li anonse ke l ap gen pou l vini yon dènyè fwa pou yo, pou l kapab sove yo e pou l fè yo pati nan rèy milenè a, l ap fè l. Donk, mwen menm avèk ou kòm kretyen, ann nou kontinye fè Bondye konfyans, paske n pa janm wè anyen Bondye di fè, l ap fè e li pa fè l. Pa gen kenn pwomès ke Bondye fè, yo pa akonpli. Ann rete nan prezans Bondye antanke kretyen pou n tann retou Jezikri, men ann rete tou avèk konfyans e asirans ke Bondye ap di on mo pou notre Haïti. Nan 320 fransè, li di kisa? Sove, Senyè beni petite nation avance vers Sion. E nan tèks li pral di konsa ke, non, non, non. Dans le Testament nouveau, il nous scella de son sceau. Daprè nou, deklarasyon sa yo, se nenpòt deklarasyon ye? Hein? Li sele de so. Sa vle di, se pawòl sakre. Donk, sa yo, antanke kretyen, lè moun ap di w sa pa gen espwa pou peyi a, ou menm kòm kretyen pou w di non! Gen espwa. Ann rete konfyan. Ann rete fèm. Ann rete inebranlab. On jou n a rakonte byenfè Bondye, n a di ki kote n te ye, kisa n pase kòm kalamite, e n a fè diferans ant le tan pase e le tan k pral prezan. Ke Bondye beni w, ke l akonpaye w, ann rete fèm inebranlab, ann rete nan prezans Bondye, Bondye beni w. An nou aplodi le Senyè pi fò. Vwala, nou genyen 3 dimanch depi ke, ebyen, nou t ap tande menm mesaj sa a ki ede n a konprann, ebyen, plan Bondye te genyen pou le peuple d'Israël e kòman, ebyen, li vle akonpli li. E plan sa a, li pa diferan pou mwen avèk ou, gras a san Jezi ki te vèse pou nou a la croix du Calvaire. E menm jan Dye ap beni moun ki beni Izrayèl, ebyen ou menm maten an, si ou genyen yon moun bò kote w, ebyen ou beni li tou, Lesenyè l ap beni w tou. Amèn. E se Lesenyè ki di nan pawòl li, menm yon vè dlo ou fè yon moun kado lakay ou, li rezève yon rekonpans pou ou tou. Ki vle di Bondye menm e benediksyon ke Bondye sere pou tout moun ki beni Izrayèl la, li sere l pou ou menm tou maten an, ebyen ki beni nenpòt moun ki bò kote w. An nou di Senyè a mèsi pou bèl mesaj sa, yon mesaj ki gen yon haute portée théologique. E nou kwè mesaj la li te preche nan lang manman n avèk papa nou, lang pa nou. Nou konprann li, kounye a li rete pou ke nou mete l an aplikasyon nan lavi nou. An nou kanpe, nou prale tèmine e n ap mande avèk Dyak Wensley Turenne ap pase pou priye pou nou e pastè Dajus ap pwononse pou nou les mots de bénédiction. Sove Senyè beni notre chère Haïti, petite nation. An nou kanpe. Adieu, adieu, consacre-toi, fais de Jésus ton roi. Sove Senyè beni notre chère Haïti. Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçue. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés. Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, nou infiniment remercions, cher Seigneur Dieu, à maten an pou gras ou, pou amou, cher Seigneur Dieu, envers nous, pou privilèj, chè Senyè Dye, ou pèmèt n ap jwi jiskisi, malgre jan sa ye, nou kapab di Ebenezer, w ap sekouri nou. Donk, maten an, nou santi nou kontan, lefètke nou t ap benyen nan gras ou, lefètke, chè Senyè Dye, nou t ap salmodye non ou. Nou di w mèsi, Senyè, pou sa. Paske pi gwo remèsiman nou ta genyen pou nou ba ou chak jou, se paske, chè Senyè Dye, ou vini sove nou, ou fè nou, chè Senyè Dye, favè, kote ke nou menm nou te kondane pou nou te mouri, men ou te vrèman vini, ou bay san ou a lakwa, chè Senyè Dye, e san sa pèmèt mwen menm avèk ou, nou chak ki aksepte Kris kòm Sovè e Mèt lavi nou, enben nou sove pou lavi. Donk, chè Senyè Dye, nou di w mèsi paske vi sa a, nou pa gen lajan pou nou ta achte l. E si, chè Senyè Dye, se lajan ki t ap pèmèt nou achte vi sa a, enben, anpil nan nou pa t ap kapab paske nou pa gen lajan. Donk, se moun ki posede anpil lajan yo ki t ap kapab achte lavi etènèl. Men gras swa randi a Dye, enben, se pa pou lajan vi a ou pote pou nou. Nou di w mèsi. Mèsi, Senyè, maten an pou chaken de nou ki te peye prezans nou nan tanp la. Nou di w mèsi paske, chè Senyè Dye, nou t ap benyen nan gras, nou t ap salmodye non w an espri e an verite. N ap remèsye w, chè Senyè Dye, pou gwoup chant e ki te genyen, chè Senyè Dye, frè D'Angely ki t ap dirije sèvis sa a. Mèsi pou fason ou te sèvi avèk li. Mèsi, Senyè, pou chak mizik ke l te chwazi. Nou santi, chè Senyè Dye, nou ta sipoze rete la nèt ap ba ou glwa pou tout aprèmidi a. Men kanmenm, chè Senyè Dye, selon prensip, fòk nou ale. Men nou santi, chè Senyè Dye, si nou ta rete nan prezans ou nèt alkole. E se sa ki bon an, lòske nou nan prezans ou, ebyen, anyen pa enterese nou, sinon rete nan prezans ou. N ap mande w tanpri, chè Senyè Dye, ou kapab toujou ede l davantaj, li menm avèk tout ekip li maten an, ki te la pou te vrèman pèmèt nou leve non w byen wo. N ap mande w kapab toujou ede yo davantaj pou yo toujou genyen sou lèv yo, chè Senyè Dye, sijè de louwanj pou yo vini ba ou, chè Senyè Dye. Kòm ou menm ou di nan pawòl ou, ou chita nan mitan adorasyon e ou pa negosye adorasyon a pèsòn. Donk nou remèsye w pou sa. N ap remèsye w, chè Senyè Dye, pou mizisyen yo ki t ap jwe, ki t ap akonpanye. E chè Pè, nou di w mèsi paske yo te vrèman jwe nan fason ke ou menm ou te vle pou yo jwe. N ap mande w tanpri ou kapab toujou ede yo, pèmèt, chè Senyè Dye, chak mizisyen konnen ministè sa a ke yo ye a, se yon ministè ki sakre. Donk nou dwe, chè Senyè Dye, nan ministè sa a, lòske n ap sèvi, nou dwe fè l byen. E an retou, ou menm ou p ap manke pa beni nou davantaj. N ap priye w, chè Senyè, n ap di w mèsi pou chak moun ki te peye prezans yo, chak moun ki te chwazi met pye yo la maten an, n ap di w mèsi pou yo. N ap remèsye w, chè Senyè Dye, pou le pòtpawòl de ce matin. Fason chè Senyè l t ap ankouraje nou pou ke nou, nan moman ke n ap viv la, pou nou kenbe lafwa etanke Ayisyen. Paske, chè Senyè Dye, gen bagay, gen kichòy ou genyen pou fè pou nou. Se pou nou kenbe lafwa, pou nou tann kichòy la. Paske, chè Senyè, ou te di nan pawòl ou, moun ki beni Izrayèl, enben, w ap beni l. E moun ki modi Izrayèl tou, ou te genyen pou modi yo. Donk, chè Pè, sa ke nou te fè a, nou pa kwè se modi nou te modi Izrayèl, men nou kwè se yon bon bagay nou te fè lòske, chè Senyè Dye, anbasadè a te vote pou ke pèp sa a te vini nasyon. M kwè se yon bon bagay li te ye. Donk, n ap ret tann benediksyon nou, chè Senyè Dye. E ou di nan pawòl ou, chè Senyè Dye, lòske pèp ou a, li vrèman imilye, li vrèman rekonèt ke se ou ki Bondye. Li konnen, chè Senyè Dye, li konfese peche l. Ou di, chè Papa, w ap geri peyi sa a e w ap beni yo, w ap padone yo. Donk, Papa, maten an, n ap di w mèsi paske dòzedeja nou gentan kwè ke ou padone nou e n ap ret tann benediksyon sa a. An en mo, chè Senyè Dye, nou remèsye w pou tout sèvis la e pou tout ti detay ki te fèt andan l. Sè Dorca yo ki te chante, gwoup UJC ki te chante, chè Senyè, pou te ba ou glwa, nou remèsye w pou sa. N ap mande w tanpri, chè Senyè, ou kapab kontinye mete sou lèv yo, sou kè yo, e Papa, pou yo toujou vini beni w, vini adore w an espri ke an verite. Nou priye w konsa, se kri kè nou, se nan non Jezikri, à lui seul la louange, la gloire au siècle des siècles. Alors, juste avant la bénédiction, un grand merci avec toute l'équipe de Tchiki Media, eh ki te avèk nou maten an pou te pèmèt, ebyen, adoration et louange ke nou t ap adrese avèk le Seigneur maten an, pa t rete sèlman la, men li rive tout kote, ebyen, moun kapab jwenn li, e nou si e sèten, ebyen, y ap kontinye beni ansanm avèk nou. Nou menm, n ap ankouraje w pou kapab ankouraje, ebyen, medya sa a, pou ke li kapab rete an vi pandan ke w ap abòne e pataje tout sa li genyen pou l pataje, ebyen, pandan egzistans li. Bondye beni nou. Benediksyon avèk pastè Joseph M. Dajus. Avan la benediksyon, m ta renmen fè ti remak sa a. Ou konnen mesaj la, li gen yon long pòte. Izrayèl, malgre pwomès la, men li te kite Letènèl, l al nan zidòl, l al nan adore zidòl, Baal. E se sa k fè, lè Jezikri vini, li jwenn Izrayèl sou la dominasyon womèn. Paske li te peche. Ou konnen pwomès Bondye yo, fò w fidèl. Bondye fidèl, men nou menm, fòk sa l di w fè a pou w fè l. Ebyen, nou nan ka sa a tou. Nou menm, jiskisi, nou gon benediksyon, wi. E si w ap konte yon peyi kounye a ki pran levanjil, Ayiti, m pa kwè gon peyi an tèt li, non. W ap pran Lèzetazini, li pa an tèt nou, non, piske yo di nou a 51 pousan. Nou pa di tout moun sa yo konvèti, men se yon peyi ki anbrase levanjil. Men Izrayèl te dezobeyi. Bondye frape l. E pastè a pale w menm de la captivité oubyen de la dispersion d'Israël en l'an 70 par Titus ou Tite, le chef romain. Izrayèl la éparpillé dans le monde. Yo dè milyon la, an Almay, kote w pase, kote, toupatou yo pase mizè paske yo pa obeyi a Bondye. Bon, nou menm, nou bezwen obeyisans kounye a. Bon, nou va pran. Se sa m ta renmen fè yon ti panse. Nou tout, ann nou reflechi. E envite Ayisyen pou reflechi, pou repanti, pran Jezi a, pou ka jwenn benediksyon an global. Men, ann nou remèsye Bondye dèske levanjil la, yo ban nou nou, nou resevwa li, e se sa k pale, selon les Écritures, nou te resevwa levanjil la, Bondye fè nou de nouvo. Ebyen, resevwa la benediksyon, piske ann nou tout reflechi, ann fè. Ebyen, maintenant, que la bénédiction du Père, du Fils et du Saint-Esprit soit avec vous tous et avec la nation haïtienne, dès à présent et pour toujours. Amen.